So, ki rivalite ki egziste antre nou, ki nan an se ki rapò a, nan ki diskisyon, ki dezakò, nan ki bagay nou pa dakò, bagay sa yo? Tout kalite. Gen tout kalite dezakò. Kòmanse sou ki zanno, bagay ki pi senp lan, rive sou bagay ki pi konplike a, quand il s'agit de petèt, oh, ou vle avèk moun sa oubyen moun sa tèl. Kòm se yon bagay, kòm se yon sijè ki pi pwofon. Nou tout tan nou gen dezakò. Bon, dezakò a fèt sou tout fason. Menm lè, bon, menm nan biznis n ap fè, videyo, oh non, e pa konsa m vle l, se konsa m vle l, non, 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 jiskaske nou vin tonbe sou yon konpwomi. Men, gen de fwa, anvan n rive nan konpwomi an, gen yon pakèt zengangangangangangangang ki fèt anvan, lè n ap fè zafè fwi yo. Oh, e pa konsa m te wè l nan tèt mwen, non. Nou pale de bagay la, but I guess nou chak wè l e vizyon an nan fason diferan. Epi, lè m di l, lè m di men kisa m, e pa konsa m te panse l non. Oh, men konsa m te wè l. Paske, jiskaske nou fini pa chita dakò. But, si m di w pa gen dezakò, sa se youn nan bagay ki konstan nan relasyon mwen menm avè l. But, èske n toujou rete an dezakò? Non. Non, paske yonn nan bagay lan tou, se paske m gen enpresyon gon lanmou ki la deja, so menm lè nou konnen ke gon dezakò, nou fèt menm jan, nou leve menm jan, but nou pa gen menm pèsonalite, li a 100%. A 100%. Nou pa gen menm pèsonalite a 100%. Paske gen de fwa m konn panse nou pa gen, pèsonalite m diferan de Fabienne, epi gen de bagay m ap reyaji, m wè se Fabienne k ap reyaji. But nou ka di ke wè, li pale pi plis pase m, li renmen pale pi plis pase m. Poukisa w oblije di sa la? Non, paske ou fèk fè l la pandan m ap pale, ou konprann? So, men kòmsi ti jan de ti dezakò sa yo, kòmsi ti bagay senp konsa, tankou gen de lè l fè ti jalouzi pou mwen, gen de lè m fè ti jalouzi pou li. Lè mesye ap ba l plis atansyon, m fè ti jalouzi. Oswa lè l wè m ap pran plis, li fè ti jalouzi. Li menm, kote m ap pi vit admèt li, oh men non, m te jis pale pou m wè, pou yo wè tèt mwen tou. But you know, but sa k bon an nou konnen ke gen lanmou antre nou, gade kòman l ap gade m dwòl. Rivalite ki gen antre nou se tankou, m pa menm, m pa rele l rivalite. Bon gen de fwa, ou konnen non l vin anvan, nan sans kòmsi w ap, si w ap mete alfabetikman, Fabienne, Fabiola, timoun yo toujou, depi timoun ap rele, premye non yo di anvan se Fabienne. Yo pa janm di Fabiola anvan, sa konn nwi m gen de lè. Fabienne. M di pou sa tout tan Fabienne, Fabienne, Fabienne. Oubyen lè l ap fè foto, malchans pou mwen, se li ki toujou kenbe kamera, li kenbe l an men, e li ki toujou devan. M di pou sa ou k toujou devan. So, detanzantan m oblije di, fò m fon devan tou, epi e mwen ki pi gran.